sè m yo, jodi a ki se 23 janvye 2025 lan, nou kontan salye w nan lè sa a. Nou di Bondye mèsi pou ou menm ki toujou la ansanm avèk nou nan pwogram espesyal sa a ke nou genyen e pou mwa janvye a, e pwogram dansèyman e devanjelizasyon. Alò nou di Bondye mèsi e pou gras li, pou favè l anvè nou e ki la. Gen moun ki pral tande, e gen moun se pita, gen moun se dan lasware y ap tande, men nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Alò, jodi a, avan ke nou avanse, e nou vle fè yon ti brèf e rezime de tout e ribrik nou yo ke nou te deja pataje yo. Alelouya. N ap fè yon ti brèf rezime de tout ribrik yo. E pa bliye tèm e nou genyen n ap pataje ansanm avèk ou, se L'homme où es-tu? Lòm kote ou, e kote Bondye ap chèche lòm. E nou te wè nan kòmansman, nou te pale ou ke pa gen moun e ki ka konnen Bondye si Bondye pa revele l ansanm avè l. Sa di se Bondye menm antanke kreyatè ki revele l ansanm avèk lòm. E nou te wè te gen de tip de revelasyon. Nou te wè gen revelasyon jeneral ki te fèt atravè lakreyasyon, lanati menm. E nou te wè gen revelasyon espesyal. E youn nan revelasyon espesyal nou wè se Labib. Labib c'est une révélation spéciale ke Bondye li menm li revele l ansanm avèk lòm. E di tout sa ki ekri nan Bib lan se nan Bondye yo soti. Ebyen, nou te wè, nou te kòmanse avèk liv Jenèz lan, kote nou te wè Bondye te kreye tout bagay, apre l fin kreye tout bagay, ebyen li fè lòm. E nou te wè l kreye lòm d'une façon spéciale avè l. Lòm pa kreye menm jan a tout lòt kreyati yo, men lòm kreye d'une façon spéciale nan jaden an. Lòm te gen pouvwa sou tout bagay. Lòm te gen pouvwa de dominasyon sou tout bagay. Ebyen, nou pral wè piske Satan li menm, lè l gade l wè jan Bondye renmen lòm, piske l menm se anlè a l te ye, piske l ògeye, Bondye choute l sou tè a, ebyen, Satan li menm li pral atake lòm e l pral rantre, li pral chache mwayen par le moyen du serpent, piske sèpan se te yon bèt ki rize, epi Èv li menm, li te pran san l pou l tande Èv, ebyen se la Èv pral tonbe nan pyèj Satan, ebyen Èv pral manje fwi entèdi an ke Bondye te di yo pa manje an, ebyen Èv pral manje l, e se la nou te wè peche antre dan lemonn. E imedyatman peche fin antre dan lemonn, donk nou te wè ke lòm te wont, lòm te pè, ebyen lòm ki te zanmi Bondye o kòmansman, paske lòm te kreye a limaj e a la resanblans de Dye, ebyen lòm ki te zanmi Bondye, Bondye ki toujou vini vin e konvèse avèk lòm, ebyen lòm vin pè, lòm vin ap kache pou Bondye, paske lòm tonbe dan le peche. Ebyen, nou wè Bondye, pa lanmou li gen pou lòm, ebyen nou wè Bondye te desann, li vin chèche lòm. Li vin chèche lòm, men piske nou te di w ke Dye, li menm li gen twa kalite espesyal lakay li, ki egal, ki se lajistis, lasentete, epi lamou, e ou konprann, nou te di w twa kalite sa yo egal kay Bondye, ebyen, imedyatman lòm te fin peche, ebyen, lajistis de Dye ta pral mete lòm deyò nan jaden an, piske jaden an se te yon kote, se te yon lye ki te sen l te ye, e di imedyatman w tonbe nan peche, ou pa ka rete nan jaden an selon la justice de Dieu, ebyen se sa nou pral wè, piske la sentete pa t kapab wè lòm, ebyen la justice de Dieu pral aplike kont lòm e pral mete lòm deyò nan jaden an, paske jaden an se te yon lye sen l te ye, depi w peche ou pa ka antre nan jaden an. Ebyen, nou te wè, ebyen, piske la sentete de Dye pa t ka wè lòm, la jistis de Dye pral pouse lòm, mete lòm deyò nan jaden an, men lòt kalite k nan Bondye an se lamou, ebyen, nou wè lamou Bondye, li menm, li te ap chache lòm. Lamou de Dye kontinye ap chache lòm, paske se twa kalite distenk e ki egal nan Bondye. Ebyen, lanmou Bondye nou te wè l ap chèche lòm. Lanmou Bondye t ap chèche lòm. Nou te wè, e Bondye te jwenn, e piske peche te fin antre dan lemonn, nou te di w peche gen anpil konsekans. Li vin rann lòm awogan, lòm ògeye, lòm mechan, paske nou te wè Kayen, li menm li touye pwòp frè l Abèl, paske nou konnen depi imedyatman peche vin antre dan lemonn, Sètadi tout sa k te nan Satan, imedyatman lòm te asepte manje fwi an, obeyi a Satan pou manje fwi an, ebyen tout sa k Satan, tout èv Satan yo, ebyen otomatikman yo rantre nan lòm. Se la mechanste, la jalouzi, lògèy ki te anvayi lòm. E se sa k fè nou te wè, Kayen te touye Abèl, pwòp frè li, pa la jalouzi. Men, sa pa pou otan Bondye te kontinye ap chèche lòm. E se sa nou te wè. Bondye te kontinye ap chèche lòm. E nou pral wè sou tan an, Bondye te jwenn Noye. Malgre tout lòm, tout lòm t ap fè sa k pa bon. Tout lòm te gaye nan fè sa ki mal. Men Bondye ta pral jwenn yon grenn ki se Noye. Bondye te jwenn Noye, yon moun ki gen krentif pou li nan tan an. E sa k fè nou te di w, menm si w ta wè jan tan an ye, menm si w ta wè jan tan an prale, men bat ou menm pou Bondye jwenn ou nan tan an. Pou Bondye jwenn ou menm antanke yon moun ki gen krentif pou li. E se sa nou te di w. Bondye te itilize Noye pou te envite lòm vin jwenn li, pou te envite lòm repanti. Men, lòm pa t vle tande Noye, e se sa nou te wè lajistis de Dye ta pral aplike kont lòm, e pa le delij, kote Bondye ta pral detwi latè, eksepte Noye avèk fanmi li, epi yon pè nan chak bèt ki ta pral echape. E nou te wè toujou, malgre Bondye fin echape Noye avèk fanmi l, ebyen nou te wè pitit Noye yo, yo te kontinye dezobeyi Bondye paske Bondye te ba yo lòd pou yo epapiye sou tout tè a, epi pou yo peple latè ankò. Pitit Noye yo, malgre Bondye te fin echape yo, epi nou wè olye pou yo te e fè sa Bondye di pou yo fè a, men okontrè, yo menm ankò, yo kanpe anfas Bondye. Yo kanpe anfas Bondye, yo mete tèt yo ansanm pou yo kanpe anfas Bondye. E nou te wè, Bondye li menm, pou l te kont, e kòmsi pou l te anpeche yo fè sa yo t ap fè a, pwojè ke yo te genyen an, paske piske Bondye te fin di, a, li p ap detwi e latè pa dlo ankò, ebyen yo menm, yo panse yo te ka, piske firamezi yo monte pi wo, ebyen, yo te ka kontredi Bondye. Ou konprann? Ebyen, se sa k fè Bondye ta pral desann ansanm avèk Lepè, ta pral desann ansanm avèk Lefis e Lesentespri pou te fin mete konfizyon. E se la nou ta pral wè te gen plizyè lang. E se la plizyè lang nan vin pran nesans, kote ou jwenn yon pil nasyon, yo chak gen yon lang diferan. Konprann? Paske pou Bondye te kapab anpeche pwojè yo te genyen an, paske yo pa t vle fè sa Bondye te mande pou yo fè a, ki se epapiye nan tout tè a, epi pou yo peple latè ankò. Ebyen, pandan Bondye, yo menm yo te fè sa, ebyen, yo te gaye. Yo gaye, men tout moun y ap fè, yo pa fè sa Bondye mande pou yo fè. Men nan tan, lè Bondye wè li pa ka jwenn tout lòm ansanm vre, malgre sa l fin fè a, li panse pitit nou yo l te ka jwenn yo, li pa ka jwenn yo vre, ebyen, men Bondye pral di, Piske m pa ka jwenn tout lòm, m pral chwazi yon moun. Epi Bondye pral chwazi Abraram, Abram alepòk. Bondye pral chwazi Abram alepòk, epi l pral rele Abram. Epi, piske l rele Abram, Abram te asepte obeyi. Abram, li te di Abraram, kite peyi ou. Ou konprann? M pral ba ou yon lòt peyi, m ap fè w vin yon grand nasyon. Konprann? Li fè yon pwomès avèk Abraram. Ebyen, piske Abram te asepte, ebyen, nou pral wè Bondye pral akonpli pwomès li nan Abraram, kote nou konnen Abraram, menm jan nou te di w lan, li te vin fè Izarak, ki se lanfan de la pwomès, e nan Izarak pral soti Izaou e Jakòb, e se Jakòb sa a, lè ke l te goumen ansanm avèk zanj lan, ebyen pou zanj lan te beni l, e zanj lan ta pral transfòme non l, Jakòb, ki te siyifi vòlè, ki te siyifi twopè, ebyen, li ta pral chanje non li, epi l t ap rele l Izrayèl. E se la nou te wè Izrayèl la te pran nesans, pèp Izrayèl la pral pran nesans ann Ejip. E pandan frè e Jozèf yo, nou konnen Jakòb, nou te di w te gen 12 pitit gason, li te gen 12 pitit gason, ebyen, li te gen fi tou, se Dina, men se pitit gason yo plis konsidere, li te gen 12 pitit gason, ebyen, yo pral met tèt yo ansanm, yo vann Jozèf, ebyen, e avèk Potifa, e avèk machann ann Ejip yo ki pral vann li avèk Potifa, epi Jozèf pral tounen prizonye, e madanm Potifa pral akize l, pral fè Jozèf tounen prizonye, e se de prizon an, nou pral wè, nou te wè Jozèf de prizon, epi Jozèf soti premye minis, e sa se te plan Bondye. Jozèf soti nan prizon, epi l al premye minis. Nou te esplike w kòman sa te ye deja, se yon ti rezime n ap fè. Ebyen, nou te wè se la, pandan Jozèf ann Ejip, epi frè yo, li fè frè yo vini, papa l vini, e se la pèp Izrayèl la pral pran nesans ann Ejip. Pèp. pèp Izrayèl la, pral etabli l ann Ejip. Malgre Jozèf, Jakòb mouri, Jozèf mouri, frè yo mouri, men pitit yo ap peple ann Ejip, ap peple ann Ejip. E nan dènye ribrik nou, nou te wè, e jalouzi te monte Farawon avèk tout Ejipsyen yo kont pèp Izrayèl la ki t ap peple. Jalouzi te monte yo. Ebyen, Farawon pral pran desizyon pou mete pèp sa a nan esklavaj. Alelouya. Ale nou fè yon ti rezime de kòmansman pou ou jiska kote nou rive la. Kote Farawon e la jalouzi pral anvayi Farawon kont pèp lan, piske yo wè pèp la ap peple, pèp la ap beni. Ok, pèp la ap beni paske Bondye te fè yon kote espesyal pou pèp la ann Ejip, ki se Gozenn. Ebyen, yo wè pèp la ap beni, pèp la ap peple. Ebyen, Farawon, jalouzi te monte Farawon ansanm avèk Ejipsyen yo, e yo te mete pèp sa a ann esklavaj. Alelouya! Men pa bliye nou te di w, lè ke w se afè Bondye, ou se afè Bondye nèt. Bondye pran swen w. Amèn. E sa kantik la ap di la, Dieu prendra soin de toi. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa tanpèt, kèlkeswa jan w ta wè vag lanmè a vini, men lè ke se afè Bondye w ye, l ap pran swen w nan tanpèt la, nan vag yo, l ap pran swen w kanmenm. Alelouya. Ebyen, jalouzi monte Farawon. Okontrè, Farawon pase lòd pou touye tout pitit gason ki fèt ann Ejip, depi se Izrayèl yo k fè li. Oke, depi se nan fanm Izrayèl k ap akouche, l pase fanm saj yo lòd pou touye tout ti gason. Depi yo wè se yon ti gason, se touye l, lage l nan rivyè a. Men nou te esplike w nan dènye ribrik nou an, kote malgre l te pase lòd lan, men sa pa anpeche pèp lan te kontinye grandi, piske pèp lan te kouvri par la puissance de Dieu. Alelouya! Pèp lan te kouvri, la puissance de Dieu te kouvri pèp lan. Ou konprann? Li transfòme kè fanm saj yo. Ebyen, malgre lòd Farawon te pase lòd lan, men yo pa t egzekite lòd lan, paske la puissance de Dieu te transfòme kè fanm saj yo. Alelouya! La puissance de Dieu te transfòme kè fanm saj yo. Alelouya! Yo pa t pran lòd nan men Farawon. E non sèlman yo pa t pran lòd, yo di Farawon, fanm e Ebre yo pa menm jan avèk nou. Pa bliye nou te di w Ebre, Izrayèl se menm. Men nou gen pou nou fè yon dispatchin pou ou, pou nou esplike w ke ki lè w ka itilize Ebre e ki lè w ka itilize Izrayèl, men se menm bagay la. Yo di chak fwa fanm ebre yo rele nou pou akouchman, nou poko menm rive yo gentan pouse pitit la. Yo gentan pouse pitit la. Paske yo gen yo gen Bondye, Bondye k ap pran swen yo. Yo gen Bondye k ap pran swen yo. Yo gen Bondye k ap pran swen yo. Alelouya. Yo gen Bondye k ap pran swen yo. Menm si ènmi an fè plan, men lè ke Bondye ap pran swen ou, plan ènmi an pa ka pase sou lavi ou. Konprann? Menm si w ta wè ènmi an kanpe, menm si w ta wè gen moun ki kanpe nan fanmi w pou detwi w, men imedyatman se Bondye k ap pran swen ou, plan sa yo pa ka pase sou lavi w. Alelouya! Plan sa yo pa ka reyalize sou lavi w. Plan ènmi an pa ka reyalize sou lavi w, paske w gen Bondye k ap pran swen ou. Ebyen, nou pral wè. Pandan, ebyen, y ap touye ti gason, ebyen, nou te wè Moyiz ki te leve, malgre yo t ap touye ti gason, men Bondye fè Moyiz menm al leve lakay Farawon. Alelouya! Se sa nou te wè. Nou te wè, malgre yo t ap touye ti gason, Farawon t ap touye ti gason, e moun, ti gason ki fèt nan pèp Izrayèl la, men Bondye fè Moyiz al leve lakay Farawon. Ou konprann? Li pase pitit Farawon lòd. L ale nan rivyè a, li jwenn Moyiz, paske manman Moyiz pa t wè sa pou l te fè, li pran l, li mete l nan yon ti panye, l al lage l nan rivyè a. Epi, se pandansetan pitit Farawon an vin benyen, epi l wè ti pitit la byen bèl, epi l fè pran l pou li. Epi, sa k rèd la, li peye menm manman Moyiz pou bay Moyiz tete. Peye l peye manman Moyiz. Men sa Bondye ka fè. Konprann? Menm ènmi k pati dèyè w lan, Bondye ka fè menm li menm pran swen w. Bondye itilize kè l, Bondye chanje l, epi l fè menm li menm pran swen w ankò. Konprann? Sa vle di l peye manman Moyiz pou bay Moyiz tete san ke l pa menm konnen. Epi Moyiz ap leve kay Farawon. Ebyen, se menm Moyiz sa a Bondye pral itilize pou kanpe anfas Farawon, pou kapab retire pèp la anba grif Farawon. Alelouya! Bondye pral itilize menm Moyiz sa a ki leve lakay Farawon pou kapab kanpe anfas Farawon, pou kapab retire e retire fa e pèp Izrayèl la anba grif Farawon. Alelouya! Pou retire, amèn, retire pèp Izrayèl la anba grif Farawon. Men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. Ebyen, Mwen, malgre Farawon t ap fè tèt di, Farawon t ap fè rebèl, men m ap di w sa, pa gen Farawon k ka kanpe anfas Bondye. Amèn. Il est le Tout-Puissant. Amèn. Il est le Tout-Puissant, l'Omnipotent. Sa itilize sèlman pou Bondye. Menm jan nou toujou di l, 3 adjektif sa yo, L'omniscient, l'omniprésent, l'omnipotent, sa yo se sèlman pou Bondye yo itilize. Pa gen moun ki ka kanpe anfas Bondye. Lè Bondye vle w pase, lè Bondye vle w pase, pa gen moun ki ka kanpe anfas. Pa gen moun ki ka bare w. Depi Bondye vle w pase, moun pa ka bare w. Pa gen ènmi k ka bare w. Pa gen malfektè k ka bare w. Depi Bondye gentan di fò w pase, w ap pase kanmenm. Alelouya, w ap pase o non de Jezi. Amèn. W ap pase kanmenm. Bondye di, M tande kri pèp mwen an, m tande soufrans pèp la. M ap di w kèlkeswa sa w ye, Bondye tande kri w. Bondye tande kri w, kèlkeswa sa w ta w ap travèse an. Pa sispann rele nan pye Bondye, paske w ap sèvi yon Bondye ki gen zòrèy. Yon zòrèy ki konn tande lè pitit li ap soufri. E sa k fè m ap di w sa, kèlkeswa nan tray ou ta wè w ye, pa sispann rele Bondye, menm jan ak Batime, pa sispann rele Bondye. Paske, pandan Bondye nan syèl lan, Bondye desann, Bondye rele Moyiz, li di, Gade non, m tande tray pèp mwen an, m tande kri pèp mwen an k ap soufri, m tande kri yo, m desann vin delivre yo. M desann vin delivre yo anba men Farawon, paske m tande kri yo. M tande kri yo, m desann vin delivre yo anba men Farawon. E sa Bondye di Moyiz. Men m salye frè Jid ki toujou di sa. Frè Jude toujou di w, Bondye desann, men fòk li te jwenn yon Moyiz. Amèn. Bondye desann, men fòk Bondye te jwenn yon Moyiz. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. Bondye desann, men fòk li te jwenn yon Moyiz. Paske, frè Jude toujou di w, Bondye, piske l te gentan bay lòm le pouvoir de domination sur la terre, sètadi Bondye p ap desann vin fè anyen sou tè a san lòm. Konprann? 'San l pa pase pa lòm. E se sa k fè pi devan nou pral wè menm Bondye pral pran fòm Fis, Jezikri, pou l vini. Ebyen, se sa k fè l te oblije pase nan vant Mari. Paske Bondye, piske l te gentan bay lòm, paske sa Bondye di l p ap kontredi l, piske l te gentan bay lòm le pouvwa de dominasyon, ebyen, Bondye p ap fè anyen sou tè a san l pa pase pa lòm. Ebyen, Bondye tande kri pèp lan, Bondye tande soufrans pèp lan, ebyen, Bondye desann vin sove pèp la. Men, se pa Moyiz. Li rele Moyiz pou al kanpe anfas Farawon pou retire pèp lan, paske l tande kri pèp lan rive nan zòrèy li. Alelouya! M pa konn nan sa w ye jodi a, men m ap di w sa, Bondye tande kri w, tande. M pa konn ki sa w ap travèse. Petèt ou dekouraje. Petèt ou santi pa gen espwa pou ou. Men m ap di w rele, paske w ap gen yon Bondye ki konn tande kri. Amèn. M ap di w sa w mèt kriye, ou mèt rele nan sa w ye a. Ou konprann? Nan sa w ye a, w ap chache travay, ou pa ka jwenn travay. Pa sispann kriye. Sitou ou menm ki Etazini. Petèt nan moman la kè w ap sote, paske w tande yon prezidan monte, l ap bay presyon, l ap depòte moun. Men m ap di w sa, ou wè w menm depi e sou kont Bondye w ye, l ap pran swen w. Menm si l ap depòte tout moun, men ou menm, ou sou kont Bondye. Se Bondye k ap oryante sa pou l fè. Paske pa gen moun ki ka kanpe devan sa Bondye di. Depi wè Bondye te gentan di nan peyi sa se ladann wap viv, menm si w tande prezidan an tap pale ou menm ou mèt rete kè kal. Men pa sispann kriye, paske wap sèvi yon Bondye ki konn tande kri. Alelouya. Wap sèvi yon Bondye ki konn tande kri. E sak fè m vin di w jodi an, Bondye tande kri w. Pa sispann kriye. Pa sispann kriye paske wap sèvi yon Bondye ki konn tande kri. Bondye pandan l nan syèl la, li di, M tande kri pèp mwen an, m tande soufrans pèp mwen an, m tande tray pèp mwen an. E sa k fè m vin di w jodi a, pa sispann kriye, paske Bondye tande kri w. W ap sèvi yon Bondye ki konn tande kri moun. Alelouya! W ap sèvi yon Bondye ki konn tande kri, ki konn tande lè pèp li nan tray, lè pèp li aflije. M pa konn kisa k aflije w jodi a. M pa konn kisa ki rann ou inèp. M pa konn kisa ki rann ou debousole, ki rann ou sanzespwa, ki rann ou ap soufri. Menm si l te yon maladi, m ap di w pa sispann kriye. Paske w ap sèvi yon Bondye ki konn tande kri. Bondye tande kri pèp la. Li desann e l rele Moyiz pou l kapab itilize Moyiz pou retire pèp la anba grif Farawon. Nan pwochen ribrik n ap genyen, nou pral di w kisa Bondye te itilize. Kote nou pral wè Bondye pral itilize lè 10 plè kont Farawon, piske Farawon t ap fè rebèl. Ebyen, Bondye pral itilize lè 10 plè kont Farawon pou te kapab retire pèp lan anba men Farawon. Bondye beni nou. Bondye kache nou. Ke Bondye kache nou, ke Bondye gide nou, Ke Bondye akonpaye nou. Ke la puissance de Dieu kouvri nou. Ah, ou menm ki pè, ou menm ki santi w boulvèse nan moman sa a, m ap di w pa sispann kriye. Paske gon Bondye ki konn tande kri, ki konn tande kri, ki konn tande kri, li konn tande kri, li konn tande lè pitit li ap soufri, li konn tande lè pitit li ap rele, li konn tande lè pitit li ap batray. Ou pa bezwen pè rele, ou pa bezwen pè kriye. Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Menm jan nou toujou di l, rete dans la présence de Dieu. Pa sispann kriye, pa sispann lè w wè bagay yo di pou ou, lè w santi w pa kapab, pa sispann kriye. Rele Bondye e l ap tande kri w. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke gras Bondye kouvri nou. Ke gras Bondye akonpaye nou. Amèn. Rete dans le la de Dieu. Pa bliye fò nou pataje videyo a. Paske gen yon moun ki angaje. Gen yon moun k ap soufri. Ki bezwen tande pawòl sa yo. Bondye beni nou. Bondye kouvri nou. Bondye avèk nou. Rete la. Pa fè ni agoch ni adwat. Men kite Bondye mennen w. Kite Bondye aji pou ou. O non de Jezi. O non de Jezi. Leve je w gade syèl la. Se la sekou ap soti. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Alelouya. M ta renmen w pran ti tan tande mizik sa a. Se sè Madoche k ap adore avèk nou. Amèn. Sè Madoche nan legliz de Jezi Kri Reste Konekte nan Chili, nan komin Lalegwa. Se sè Madoche ki t ap adore ak kantik sa a. Leve je w, gade syèl la. Lè w santi bagay yo nwa. Amèn. Se la sekou ap soti. Ou menm ki anba tray. Se la sekou ap soti. Bondye beni w sè Madoche. M salye w nan non Jezi sè m. Kenbe la, kenbe la. Pou Bondye toujou itilize w. Rete anba gras la. Rete anba gras la. Amèn, amèn.